la fè la? Se pa ou k fè plan nan, frè m? Wi, e mwen, e mwen. Mwen gen kabòt la la. Kisa w bòt la? Zanmi m, m pa kache di w, madanm mwen ban m twòp pwoblèm. Chak jou l leve se TikTok, se ten ten ten, zekedeke ten ten ten, gon lòt bagay ankò, zepidepidepidem pidim pim, zepidepidepidem pidim. Dènye bagay ki tiye madanm mwen an se Don Wòch, Kon Wòch, èsti tapika pigan bòch, met bagay anmègde m nan kay la. M vin avèk, m vin ak tout bagay yo pou ou la, ban m montre w. Konfinman sa pa bon pou mwen menm, se makiyaj tout bagay m vin mete nan plan pou ou. Makiyaj? Wi, makiyaj, m gen grèf. Jan ou mande m bagay sa yo la. M gen grèf, m gen menm yon fo bouda m genyen tou. M vin met nan plan. Yo mande m yo anpil paske ou konnen e tan limena. Li gen krèm sa. Anvan l fè dan wòch konn wòch li al pase l, li fin met bwòs la, aprè l al wouj a sa. On sèl kou. Ok. Sa on bonm. Wè sa? Medam yo ap renmen. Makiyaj, gade, se. Yo mande m ti bagay sa yo la anpil nan. Se pa male premye fwa, tiye fa ya ya. Chak jou TikTok k ap anmègde m nan kay la. Ban mwen, ban mwen. Gen bagay, gen bagay. Sa e grèf yo? Wi, ou mèt tou pran valiz la. Tou kenbe valiz la. Sa e grèf. E pa menm sandal ou pote tou? Wi, wi. Anpil bagay. Chak jou l ap anmègde m la. Mwen menm la, manti m pral ba li. Kenbe, w ap kenbe yo oswa w ap vann yo? Anben, achte a pi bon pou mwen, paske lajan an genlè ap plis. Anben, wi, paske net lontan medam yo ap vin tcheke m la pou bagay sa. Men telefòn nan ap sone la. Ban m peye w, ban m peye w. Madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen. M pral ba l yon manti la wi. M pral di nan komisarya m ye. Alo cheri. Doudou. Nan komi, enhen. M pa t vle leve w nan dòmi cheri. Yo kase kay la wi. Yè swa yo kase kay la e maten an m wè sa. Fò pridan wi cheri. Yo pran tout bagay yo, yo pran tout makiyaj yo nèt, fo bouda w la, sandal, tout bagay ou yo yo pran cheri nan kay la. Siman vòlè sa se te yon fanm cheri, yon fanm vòlè sa te ye cheri. Nan komisarya m ye cheri, m ap rele w, m ap rele w pita. M ap rele w pita cheri. Nan komisarya m ye, m al pot plent. Wi frè m. Anben, anyen frè m, ban m peye w. Yeah. Depi gen nouvo aktivite m ap pote pou ou. Anben pa, anben, anben, ok. Ok, anpil respè wi. Sa, li bon. Sa, respè wi. Anben ok. Dakò. Nan komisarya li ye. Sa, kolangyèt. Si m jwenn 5 ti vòlè konsa la, gade m fin rich. M pa menm konn pri yo mwen menm, m pa konn pri yo. Misye byen jere m. M pa menm konn pri yo mwen menm, byen pase. Chak jou makiyaj fè TikTok nan kay la anmègde m.